kisa w genyen la? Mezanmi, depi lontan, bebe. Gon jès ki fèt la, m pa renmen jès sa menm. Sa l fè la? Kòman fè m bay m prese demwazèl la la menm, gade la menm. Ah chéri, e dakò pa dakò, ou pa vin di sa, m pa gen zanmi pou eta sa. Non, serye, m ap pale avè w wi. M jis bay demwazèl la la men, gade la menm. M pa kwè bagay sa mwen menm. Ou pa kwè? Non. Men kòm se zanmi w, m ka pa gen pwoblèm. Ou mèt swiv konpòteman l, annapre. Bon, bebe m jwenn moun nan nan lari, l pa gen kote pou l ale, zanmi m li ye pou m pa t ede l? Sa w ap di m nan la e dakò ou pa dakò? Moun nan fè kò pou l te grate men. Li fè bon jès, m pa renmen. Moun nan fè kò li pa t ap grate moun. Ok, pa gen pwoblèm. M anlè a. Ok, ok, dakò. Dora! Chérie! Vin non, vin non, m ap vin pran chanm mwen. M fatige la, m ap repoze. Fatige? Fè kòmsi m te lakay. Chanm sa e pou ti sè m nan wè anba li. Men ou konnen e menm sèvant nan chanm nan. M pa gen lòt chanm disponib, w ap poze w la ansanm avè m. M pral pale ansanm avè l, ou pa bezwen kyè. Depi w wè yon moun mete w nan chanm nan, ou pa bezwen kyè. Relax kò w. Tande sa m di w la? Repoze w, m pral montre w douch ou, kote pou w benyen paske 3 jou sa w fè nan lari a, ou vrèman fatige, chèche yon kote w depoze w nan. M ap voye Shaina pou Shaina vin ranje bagay ou yo. Ba deyò a m ye. Shaina m di w kite pès. Ki pès? Kote w jwenn a moun nan menm? Kijan kote m jwenn? M di w yon zanmi m li ye. Èske e tout zanmi w ou konnen? E tout zanmi m ou konnen? Fanmi w li ye? Zanmi m, zanmi. Ou pa konn gen zanmi? Zanmi, se zanmi an gen yon limit tou wi. Ou lòt ka dòmi nan lari. Oh, m fin di w m yon zanmi m ou gentan ap twaze demwazèl la, ap chanje konpòteman a demwazèl la tande. Men lòm nan va gade l gen lòm dòmi nan chanm mwen wi. Epi tou m mete l anlè a, m pa konn si l gen sèvyèt. Ou pral kote l la, si l pa gen sèvyèt ou chache yon sèvyèt pou ba li, paske fò l gen pou l chanje. Li vin la pral jwenn sèvant tou? Epi byen viv a ti dam nan mwen, silvouplè. M pa sèvant li, m pa ka pran sèvyèt ba li. Epi tou, sa w fè nan tèt Leydyna la? M penyen pistach ou, m sòti m vini m jwenn yon pakèt ti mèch nan tèt li. Penyen m penyen. Ou pa janm pa bezwen penyen ou menm? Fò m aprann penyen. Fò m fè tèt sista m bèl. Fò w aprann penyen. Li manje? Wi. Ou te pran swen wout pou mwen? Wi. Enben oke. Al anlè a, si ti dam nan pa gen sèvyèt, ou chache yon sèvyèt pou ba li, ba l savon pou l benyen. Ou tande byen sa m di w la? Epi byen sèvi avè l. M a tande, m te rive la, m te wè w t ap twaze l, m a tande w ou t ap di l ankò li deplase. Menm si m wè ti dam nan. Ey, gad yon ti fi mesye. Shaina poze w tande. Ey, gad yon Shaina. Gad Shaina nan tèt pitit mwen an mezanmi. Bebe! Ey, Shaina fon pil ti mèch nan tèt pitit la. Alè l pa menm ba l manje non. Ou manje manman? Ou manje Ledjou? Ledjou? Ou manje? Dakò cheri. Kot Palermo k te la? Madam nan te rele m? Non. Ou pa wè? Kouri m kouri sot chanje rad sou mwen la menm benyen m pa benyen non. M wè w byen fre vre wi. Ey, ti limena sa m wè madam nan rantre avè l la. Chita, chita, ann pale. M byen kontan wè w la, m ta pral rele w wi. Ou ka ban m yon ti esplikasyon de li. Paske ou konnen m lan kay la la pou kò m. M wè madam nan antre a yon ti limena. Di m kisa l ye pou li. E sè w li ye tou? On van pouse dlo mennen wi, limena sa ye, m pa menm rekonèt li menm. Ou pa rekonèt li? Non. Ah bon? Nou deja fin pale de yon zanmi, li poko rakonte m de anyen, li di talè l ap gentan esplike m. Ah, m sove. Ah, depi w di m ou pa rekonèt li, m sove. E sa k fè w byen fre maten an la wi? Li menm m wè la. Ou wè menm benyen m pa benyen. Mwen bouda se. Bon m pa t gen parèy nan kay la, m pa t gen parèy nan lakou a. Sou do pye l m prale. An l pa anyen pou li? Ah. M tou. Yon moun gen mwen bay sèvyèt la wi, m gen nan kay la pou li gentan byen chanje. Kay pou li. Pa okipe l. L ap ouvè kò l. Ooh! Kèt mesye, m gen kèk jou depi m te nan lari. M gen zanmi toujou. Malgre zanmi danfans mwen, men l pa wè m lontan nan li k wè m nan lari. Epi l pran m. Antouka. Li bon moun se vre men men maril la gon jan gon jan l dous mesye.